Nou bay Lesenyè glwa pou gras li, pou amou li, e pou privilèj ke l akòde nou, paske li akòde nou chans jiska prezan nou la e nou kontinye ap fè levanjil dwat. Nou di Bondye mèsi. Se pa erè ki pa genyen, se pa flèch advèsè a pa tire, men se paske Lesenyè li kanpe ansanm avèk nou. Nou leve Bondye byen wo aprè midi an, nou salye la prezans de Dye. Anfèt, nou salye chak sòlda, chak sòldat e ki konekte sou platfòm sa pou nou kapab beni ansanm. Nou salye w e nou kwè ke Lesenyè nan gras li, nan amou l, li pap manke pa beni w. Donk nou la aprè midi an pou nou kapab fè kontinite e tèm adorasyon an ansanm avèk ou. Nou vle kontinye pale paske gen anpil koze ke nou dwe di e nou pa ka kenbe yo, fòk nou pataje yo ansanm avèk ou e ou menm pou kapab grandi plis nan levanjil, pou kapab monte de jou an jou. Nou pral fè yon kout priyè, fèmen zye w à la gloire de Dieu. Le Dieu fort, le Dieu grand, le créateur de bref, Senyè Dye, nou di w mèsi nan lè sa. Pou sa ou ye, Pè de glwa, pou sa ou fè, Senyè Dye, kote ou pran nou, e kote ke ou mete nou, Seyè, nou di w mèsi. Mèsi pou posibilite ke ou ba nou nan lè sa, Senyè Jezi. E nou la pou nou kontinye ansenye pawòl ou. Se yon privilèj, se yon gras ke nou pa menm merite, men ou fè sa pou nou. Nou di w anpil mèsi nan lè sa, Bondye fidèl e Bondye kapab mwen. Mèsi enfiniman. Nou remèsye w, Senyè Dye. O, mèsi Pè Sen. Donk, men moman ke nou pral pase nan tèm sa, oubyen nan, Senyè Dye, sijè sa, nou mande w avèk nou, Seyè, pou kontwòl nou. Pa kite, Seyè Dye, se nou menm ki va pale, men pèmèt ke, Seyè Dye, nou va, Seyè Dye, pòtvwa w, Seyè. Epi sa ke w vle di, Senyè Jezi, ou va egzakteman kominike yo avèk, Senyè Dye, pèp ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Mwen t ap renmen, mwen t ap renmen. Mwen t ap renmen w ekri anba live la, Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Ok, ou kapab ekri sa anba live la. Bienvenue Saint-Esprit. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alelouya. Alelouya. N ap pati. N ap pati. Gloire à Dieu. Donk, semèn ki sot pase, nou te eseye gade ansanm avèk ou. Pa bliye, nou nan egzakteman, e nou nan pati sa anndan adorasyon an ki se le rituel du culte en Israël comprenant de nombreuses fêtes. E nou ap wè avèk ou anviwon 7 fèt. E nou egzakteman dan Levitik chapitre 23. E se la ke nou ye pandan sezon sa a. E n ap ansenye w la. Donk, ou kapab motive lespri w pou w kapab beni. Nou te pale de fèt Pak la. E nou te di w anpil koze sou li. E nou te di w ke se yon fèt e yo te konn e jwif yo, ok, se te yon fèt jwif yo te konn itilize pou yo kapab raple yo, pou yo kapab komemore sòti yo ann Izrayèl, donk, e de Lejip. Donk, fason ke Bondye te pèmèt yo sòti, ebyen, e sa te fè yo plezi, sa te fè yo kontan. E nou te pale ankò de fèt de pen san ledven. Ok, nou te eseye gade fèt sa, e nou te bay anpil detay sou li. Nou te di anpil bagay, Donk, se te 7 jou kote ke y ap manje pen ki pa gen ledven, de pen espesyal, kote ke y ap manje epi y ap bay Bondye glwa, y ap adore, y ap adore Lesenyè. E se menm imaj sa a tou nou t ap gade nan Sentsèn nan ki mande yon, e nou pale de notre communion avec Christ, le pain sans levain. Donk, lè w wè pen san ledven an, e dans la venue de Jésus-Christ, oubyen e nan peryòd Jezi Kris lan, se te egzakteman e sa ke l te vle di, kominyon, e nou te di ke li enpòtan pou nou retounen avèk kominyon an ankò, paske nou santi kominyon an vwale legliz lan, e nou te menm fè yon ti kout pye nan Sentsèn nan, pou n te di ke moun yo vrèman pa ini, epi y ap bwè Sentsèn ansanm. E donk, se yon fèt li ye a chak fwa n ap bwè Sentsèn. Nou te di sa, a chak fwa gen asanble ki fè l chak premye dimanch, gen asanble ki fè l chak dezyèm dimanch, gen asanble tou ki fè li e 2 fwa pa mwa. Bon, nou pa ka di li se yon pwoblèm. E se yon fèt li ye, chak n ap fè l. M te vle atire atansyon sou sa pou konnen l byen. Ou kapab toujou dispoze ou mete bèl ti rad ou sou ou, paske chak ou pral pran Sentsèn, se nan fèt ou prale dans la nouvelle alliance. Sa a li klè, m kwè ke w ap konprann li. Ou p ap gen du mal pou w kapab konprann sa ke mwen di la. Apre sa, jodi a, n ap eseye gade la fête des prémices. E fèt sa a li trè enpòtan pou nou wè li ansanm. Bon, m fè yon kout lekti pou ou, à la gloire de Dieu. E Levitik 23, vèsè 9, Bondye kontinye pale ak Moyiz, li di l, pale ak Izrayelit yo, e men sa w ap di yo, lè nou rive nan peyi m ap ban nou an, e n ap rekòlte, n ap rekòlte jaden nou, oke, nou dwe pote yon pake nan premye danre nou rekòlte yo bay prèt la. Prèt la ap balanse l devan Bondye pou l ka chèche jwenn favè Bondye pou nou. Li dwe balanse l nan jou e aprè saba. Kidonk, e fèt premis lan, men kòman ke Bondye te mande pèp Izrayèl li. Pa bliye m te di sa nan ansèyman pase yo, se pandan pèp la ap sòti ann Ejip, epi Lesenyè, epi Bondye li menm, li ap pale ansanm avèk yo, kote ke l ap di yo, e li ap preskri yo fèt sa yo, lòske yo rive dan latè pwomiz, oke, lòske yo rive an Kanaran, pou yo kapab pratike e fèt sa yo, e se de, e m kapab di se de kòmandman, se de lwa ke Bondye te bay avèk yo. E w ap wè depi Bondye mande w pou fè, pou fè l, dan limedya ke w pa fè l, w ap peye konsekans lan, donk paske w vyole lwa. Anfèt, se konsa l ye. E, ebyen, nan twazyèm fèt sa a, ki se fèt dè premis, Bondye pral di yo ke, oke, Bondye pale a Moyiz, se avèk Moyiz menm ke Bondye pale. Lè l pale a Moyiz, pou l pale, pou Moyiz menm di Izrayelit yo sa, lòske yo rive nan peyi a, e li di ke rekòt e jaden yo, yo dwe pote yon pake nan premye danre yo. Nan premye pati, nan premye pati an, premye pati an, nan jaden an, oke, yo dwe al nan jaden an, yo dwe egzakteman pran e yon pati pou yo kapab e pote bay prèt yo. Men lè n di yon pati, donk sa vle di e avan menm yo rekòlte rekòt lan, avan menm y al pran ladan l. Donk m te kapab di, sa vle di Bondye, e Bondye, se Bondye menm ki pou goute jaden an. Oke, donk se yon preskripsyon e se tout yon fèt ke li ye lòske yo fè l konsa. Epi nòmalman aprè, li pa, li di yo ankò, oke, y ap balanse l, y ap pote l bay prèt la, prèt la li menm, l ap balanse l, l ap balanse l, epi lè l fin, e lè l fin e balanse l, oke, lè l fin balanse l, yo di ke e y ap pote yon ti mal mouton tou sa, y ap ofri yon ti mal mouton ki pa gen okenn domaj, ki prèske gen 1 an kòm sakrifis, pou yo boule nèt pou Jewova, pou Bondye. Donk, pou yo boule pou Lesenyè, pou yo boule pou Bondye. Oke? Donk, y ap pote l, se yon ofrann ke l ap ye, epi pou yo kapab pote li, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur. Paske, menm jan m te di w sa, Ok, li di sa, epi k ap bay yon bon sant, k ap fè l plezi, ya, e n ap bay yon kayin diven kòm ofrann. Donk, sa vle di, Bondye te mande yo sa, pèp Izrayèl la menm, lè yo vle pou yo fè sa. Paske ou konnen byen ke Bondye te, ofrann ki te vrèman fè Bondye plezi, se lòske, dan lansèn alyans sitou, ok, se lòske li pase lòd, ok, avèk tout kè, avèk tout kè yo, epi li di yo pou yo boule, ou konprann, oubyen prezante, oubyen ofri yon ti mal mouton, e pou li, epi yo fè sa a tout kè yo, ebyen, lè ofrann lan, e lè yo mete li sou olokos lan, lòske li ap, lòske yo prezante ofrann lan oubyen prezante olokos lan, ok, e se sa ke m dwe di, yo prezante l, epi se konsa, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur, e lè l ap boule, sant la ap moute nan nen Bondye, Bondye santi l byen, li santi li byen. Se yon tip d'adorasyon ke li ye. Alò, fèt sa a, li te mande pou yo te fè l, se fèt dè premis, kote ke nan jaden an, m te kapab di se Bondye ki pou goute jaden an avan e menm mèt li, ok, pran pati, pran yon pati, epi pote bay prèt la pou ofrann. Donk, e sa, m kwè ke li klè pou tout moun. Se kontèks la pou konnen epi pou kapab jwenn de reyalite ki apatyen avèk nouvèl alyans la sitou. Donk, dans la nouvelle alliance, yo di ke illustre d'abord la résurrection de Christ, puis lors de son avènement, la résurrection de ceux qui lui appartiennent. 1 Corinthiens 15, verset 23, 1 Thessaloniciens 4, verset 13 à 18. Dans la nouvelle alliance, mes chers amis, dans le Seigneur, donk yo di ke, e sa ki enpòtan ke nou dwe konnen, se Jezi Kris ki prezante kòm premis, paske se li menm ki premye sove. Donk se Jezi ki premis lan, ok, se Jezi ki, Jezi se premis ke li ye dans la nouvelle alliance. Ok, e apre sa li pral di ke à ceux qui lui appartiennent, ok, li di son avènement, la résurrection de ceux qui lui appartiennent. E nou menm nou gen pou nou moute osi, nou gen pou nou monte, li ap pale de egzakteman e avènman, la résurrection, ok, ok, de moun ki apatyen avèk e Jezi yo, ok, li ap pale de li. Pa bliye, menm jan m t ap di nan ansèyman ki pase, tout moun ki apatyen avèk Jezi, yo gen pou y al viv la gloire de Dieu, yo genyen pou yo anlve tout moun ki apatyen avèk Jezi. Men nou di ke le premier sauvé c'est Jésus. Amèn, amèn. Le premier sauvé e c'est Jésus. Donk, youn nan bagay ki enpòtan, de jou an jou, e mete w an pozisyon, mete w a la dispozisyon pou ke le Senyè Jezi kapab toujou jwenn ou pou l itilize w, pou l sèvi ansanm avèk ou, pou l fè wout. Paske, ou ka toujou panse avèk tout lòt bagay sou latè, e ou ka kite yo domine w, ou konprann, dèfwa. Men m ap di w sensèman, bagay sa yo, e li konn plis parèt nan feblès nou. Sa ki enpòtan ke ou dwe kite domine tout ou menm, li rele e anlèvman. Se sa ke ou dwe toujou ap panse, ou dwe toujou ap reflechi w de sa, paske sa se yon okazyon ke n pa ka rate, se yon e opòtinite ke nou dwe pwofite. Amèn, amèn. Si w la avè m, di alelouya. Nou dwe pwofite opòtinite sa. Mwen menm avè w, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur. Epi katriyèm fèt lan, se la fête des semaines oubyen fête de la moisson ki koresponn à la fête de la Pentecôte. Yo di ke, la Bible dit que, An nou gade sa Labib di sou sa. Labib di klèman nan fèt mwason an, n ap konte rive nan jou aprè setyèm saba a, sa ap ban nou 50 jou. Ok, ok, tande, tande nan vèsè 15, nou dwe konte sèt saba. N ap kòmanse konte nan jou aprè Saba a, nan jou nou te pote pake danre kòm ofrann yo bay balanse yo, nou dwe konte 7 semèn konplè. N ap konte rive jou apre setyèm saba a, sa ap ban nou 50 jou. Nan jou sa a, nou dwe pote yon lòt ofrann manje angren pou Bondye. N ap pote pen. Alelouya. N ap pote de pen sot lakay nou kòm ofrann pou yo balanse. N ap fè de pen sa yo ak de dizyèm eta farin, eksetera. Kidonk, e nan fèt mwason an, oke, pa bliye n ap adore sou tèm sa, mes chers amis dans le Seigneur, qui est l'adoration. Se sou tèm sa ke mwen menm avèk ou n ap ansenye la, adorasyon. Donk sa ki dwe atire atansyon, chak fèt sa yo Bondye mande pou pèp Izrayèl fè a, se adorasyon l ap chèche nan men yo. E sa k fè, kite m tou di w sa an pasan, ou pa ka ap adore epi pou bouch ou mare pou w fache. Depi w, eskize m, e pa adore m t ap di, depi w wè w nan fèt, ou dwe konnen se adore w ap adore Lesenyè, kè w dwe kontan. Mande Bondye ke l ba w lajwa. Amèn, amèn. Ke l ba w lajwa. Kè w dwe kontan. Epi, n ap avanse. Nou di ke fèt mwason an, men kòman l te ye. Bondye te mande yo sa, 7 saba. Y ap kòmanse, li di ke nou dwe konte 7 saba. N ap kòmanse konte nan jou apre saba, nan jou nou te pote pake danre yo, oke. Donk, se yon, wi, kòm ofrann yo bay balanse yo, nou dwe konte 7 semèn konplè. Y ap fè 7 semèn, oke. 7 semèn y ap fè. 7 semèn sa yo, e yo di ke lòske yo konte, lòske yo kòmanse konte nan jou apre saba, epi li pral vin ba yo efektif la ki se egzakteman 50, oke, 50 jou. Y ap fè 50 jou, oke, sa k dwe atire atansyon nan fèt mwason an, se ke y ap fè 50 jou li menm. Nan jou sa a, oke, nan jou, oke, nan jou sa a, nou dwe pote yon lòt ofrann manje, sitou sou 50yèm jou an. Yo dwe fè yon lòt ofrann. Ki ofrann li ye? Pote manje an gren pou Bondye. Oke, y ap pote pen sot lakay yo. Oke, byen, y ap pote farin, tou sa. Oke, y ap pote yo, y ap vini avèk yo. Anplis pen yo tou, y ap pote 7 ti mal mouton ki pa gen okenn domaj. Y ap pote bèl ti mouton, ou tande sa m di w la byen. Oke, m vle w konprann wi. Y ap pote mouton epi y ap ofri yo kòm sakrifis. Oke, yo boule nèt pou Bondye ansanm ak ofrann manje angren ak ofrann bwason, bwason yo. Donk, e se sa, mes frères et sœurs. Kidonk, y ap pote tout bagay sa yo nan fèt mwason an, oubyen nan fèt Pannkot lan, y ap pote yo pou yo ka bay Lesenyè glwa. Sa ke w dwe konnen, e sa y ap pote yo, se yon sijè, se yon fason pou yo bay Lesenyè glwa. Oke, se yon fason pou yo bay Bondye glwa, pou yo leve, e pou yo leve Bondye lòske yo pote yo. Lè yo pote yo, tout sa yo, y ap bay Bondye glwa, y ap leve Bondye glwa, y ap leve Bondye avèk e ofrann yo. Se sa k fè, e w ap wè katriyèm fèt lan, li e se fèt Pannkot. E fèt Pannkot lan, fèt Pannkot lan, kote ke yo dwe pote yo, yo dwe pote yo pou yo leve Bondye. E si yo pa pote yo, yo dezobeyi lòd lan, Ok, yo dezobeyi lòd lan, yo peche. Mon ka di frè Maksony, afè moun yo pou yo, si yo pa pote l, yo peche. Se yon lwa, c'est le peuple de Dieu. E sa k fè, lè w se moun Bondye, w ap wè gen bagay Bondye mande w pou fè. Ok, ou pa fè l, ou santi ke se yon frèt k ap kale w, pandan gen lòt moun, ok, pandan gen lòt moun li menm ki pa fè l, li pa santi pyès pwoblèm. Nou tout pa gen menm entimite avèk Bondye, nou tout nou pa ploge nan kouran Sentespri a menm jan. Èske gen moun ki te konn sa? Alelouya! Amèn, amèn, wi. Donk, kenbe fè, frè e sè ami dan le Senyè, lè nou tande nan Ak chapitre 2, yo toujou ap pale nou de. Jou Pannkot, jou Pannkot, jou Pannkot, jou Pannkot, enben se la l sòti. Nan Ansyen Testaman, se katriyèm fèt ki te genyen, ki lè y ap pale de 7 fèt yo, oke, se tout yon rituel du culte, du culte ke l te ye ann Izrayèl. Donk pou yo t ap bay Bondye glwa, pou yo t ap adore Bondye. Donk yo di ke, e lòske lòske moun yo wè o jou, nou toujou ap di sa, nan Ak chapitre 2, au jour de la Pentecôte, Sentespri a desann, e lè Sentespri a desann, oke, lè l desann, li parèt an fòm van, an fòm fe, alelouya, gen gwo bagay ke m ka di la wi, Li parèt an fòm van, li pote nesans pou legliz la. Li parèt an fòm fe, li pote pwisans pou legliz la. Nou toujou ap di au jour de la Pentecôte, men anpil fwa gen anpil moun ki pa konn ki kote l sòti. Donk se nan peryòd de tan yo te konn pran pou yo fete, oke, fèt mwason an, ebyen se lè sa a prezans la tou fè aparisyon l pandan ke yo ann Izrayèl. Alelouya. Amèn wi. Alelouya. Mèsi Sentespri. Pandan ke moun yo reyini nan fèt la, oke, yo pote manje an gren, oke, mè frè e sè, yo pote bèt pou yo kapab touye, oke, ofri an sakrifis bay Bondye. Pa bliye m te di w sa te tèlman fè Bondye byen, lòske li wè moun yo touye bèt, vin ofri, ay, pou y ap mete sou, e pou yo drese yon otèl, epi pou yo mete yo, pou y ap brile, pou lafimen ap moute, pou Bondye ap pran sant bagay sa yo k ap boule. Donk, se yon adorasyon ekstraòdinè ke l te ye dan lansyèn alyans. Se yon gwo adorasyon ke l te ye. Alelouya! Ebyen sa ke m vle di w ki enpòtan, e si tout fwa ou wè gen moun nan asanble yo ki toujou bon fèt premis la, donk gen de zofrand premis tou, gen moun ki konn mande l, li pa pwoblèm si yon lidè mande w sa nan asanble w. Ok, donk sa ke ou genyen, ou pran premye pati ladann, ou pran yon pati ladann, m ka di l konsa tou, ok, epi ou pote bay Lesenyè. W ap beni davantaj, w ap beni. Ou konprann, fèt mwason an ankò, si tout fwa nan asanble ou wè chak ane yo toujou fè fèt mwason, moun ap pote yam, moun ap pote bannann, moun ap pote militon, moun ap pote legim, moun ap pote kann, moun ap pote tout sòt de fwi ap vini, manje an gren, ap vin avèk bouk kabrit, ap vin avèk bèf, ok, ebyen, ap vin avèk tout sòt de choz, ebyen, mes frères et sœurs, yo trè biblik. Ok, li pa yon obligasyon dan la nouvèl alyans pou nou kontinye pratike fèt sa yo. Ok, m ap di l byen pou konprann. Pou n kontinye pratike yo, li pa, Jezi Kris pa egzije nou, li pa di nou fò n fè l. Men si yon moun dakò pou l fete lamwason, ok, se yon moun l ap beni. Ok, legliz w ap beni, li pa pyès pwoblèm. Ok, li pa pyès pwoblèm mes frères et sœurs. Dèfwa gen moun ki konn wè sa ap fèt, yo santi sa yon ti jan biza, yo santi yo yon jan pa alèz. Non, ou mèt alèz ou. Ok, alèz ou, depi w genyen nan jaden w, ou kapab pran pote ale. Depi w genyen, ok, lakay ou, ou kapab pran pote ale. Donk lè konsa, travay la ap avanse pi byen, asanble w ap gen manje, ok, donk travay Bondye a li pap paralize, l ap devlope de jou an jou, chak jou ap gen pwogrè ki fèt, Bondye beni tout moun, ap gen pwogrè ki fèt, amèn, alelouya, se sa, yo di ke fèt mwason an li koresponn a la fèt de la Pannkot lò de lefizion du Saint-Esprit sur legliz. Sur legliz. Alelouya. M kwè ke w ap konprann kontèks sa a trè byen lòske yon moun ta vle mande w yon ti eksplikasyon de sa. Ou pa sèlman ap pale de jou de la Pannkot, men ou pa konn ki bò l sòti. Ou pa konn anyen de sa w ap di an. Ebyen, m kwè ke Lesenyè ouvri je w aprèmidi an. Donk gen bagay ou konnen de plis, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur. Li trè enpòtan lòske ou jwenn moman sa yo ki vrèman favorab pou pote bagay. pou pote sa ou genyen legliz ou, pou pa rate yo. Ok, pou pa rate jan de moman sa yo, paske se de moman ke le Senyè li vide e de rich benediksyon sou nou, li vrèman apresye sa lè l wè n ap danse avèk kè kontan epi n ap pote ba li. Donk la se yon fèt ke l te ye, yon bèl fèt, moun yo te konn reyini pou yo fè sa, se te yon vrèman bèl fèt. M espere ke le Senyè ap kontinye beni w, le Senyè ap kontinye pwoteje w, Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Se te yon plezi. À la prochaine si Dieu le veut. Bondye avèk nou.